tout bagay. Sa w wè ki parèt difisil la, Bondye li kapab chanje tan an. Sa nou wè k parèt enposib la, Bondye li kapab chanje tan an. Tan an se tan Bondye li ye. E Bondye li kontwole pase. Bondye li kontwole prezan. E Bondye fiti li nan pla men l. Toule twa tan sa yo, yo nan de pla men Bondye. Nou menm antanke pitit Bondye, nou pa dwe twouble. Nou menm antanke pitit Bondye, nou dwe fè l konfyans pou nou konnen ke Bondye l ap aji. Paske Bondye nan transandans li, li depase kreyasyon an. Amèn. Li ale pi lwen ke kreyasyon an e li kapab aji nan kreyasyon an, nan imanans li. Bondye, li konnen nou se pitit li. Bondye, li konnen nou la nan tan difisil yo. Ou pa bezwen plenyen, ou menm k ap plenyen, ou menm ki wè bagay yo difisil, ou santi lavi w menase, lavi Danyèl te menase, lavi saj yo te menase, lavi twa zanmi l yo te menase. Malgre menas ki te gen sou lavi yo, Bondye, yo te fè Bondye konfyans. Bondye pa t kite yo konsa. Bondye te aji. Aswè a n ap di legliz lan, nan tan difisil yo, an nou konte sou Bondye, paske Bondye li kapab. An nou konte sou Bondye, paske Bondye li kapab. Paske li di ke, Danyèl di se Bondye ki monte wa, se Bondye ki fè moun gran, e se li menm ki kapab desann moun. Se Bondye ki kapab, ki bay moun konesans. E si l vle, ou pa wè gen moun ki gen anpil konesans, lè y ap pale ou santi se la w ta chita, men yon bagay ki pase nan tèt yo, ou wè de twa jou y ap ranmase fatra. Konesans sa yo, yo perisab, men konesans Bondye bay nou, se yon konesans ki la etènèl. Paske se Lespri Bondye ki fè nou kapab disène bon bagay. Ki ka fè nou, lè yon moun ap fè yon bagay ki pa bon, pou nou mete l sou bon chemen. Se konesans Bondye mete, se Lespri Bondye mete sou nou. Ebyen, an nou konte. An n chèche Lespri Bondye. An nou mande Bondye pou l mete Lespri l sou nou. Paske tout konesans Bondye yo, yo la. Se nou menm ki pou chèche yo. Nou te wè ke Danyèl an Babilòn, li te nan yon tè etranjè, li te nan yon peyi lwenten, men Danyèl te leve non Bondye pi wo. E nou te wè ke Danyèl te jwenn anpil twoub. Non sèlman se pa sèlman sa ki te mete Danyèl dan lanbara, nou konnen tou soufrans ke zanmi Danyèl yo pase an Babilòn. Mesye yo, depi lè yo te rantre, yo te jwenn difikilte. E pou yo pa t, pou yo te manje sou tab wa, yo t ap fòse yo. Se te yon prensip. Men yo te deside pa manje sou tab wa pou yo te kapab fè Bondye plezi. Yo te prefere manje legim. Yo te prefere manje fèy pou yo te kapab rete nan prezans Bondye. Ann pa kite tan difisil yo fè nou pèdi prezans Bondye. Ann nou pa kite tan difisil yo retire nou nan kondisyon pou nou kapab leve non Bondye pi wo. Ebyen, nou te wè ke twa jèn mesye yo te nan yon moman difisil tou. Se pou montre ke Bondye, se pa paske mwen menm mwen nan yon moman difisil, Bondye la sèlman pou retire m. Lòt sè a nan moman difisil li a, Bondye pa la. Menm si nou tout la te nan yon moman difisil pa nou, ki diferan, lè Bondye ap aji, l ap aji pou chak moun nan fason pa l. Amèn. Bondye, nou wè, nan tout moman difisil nan listwa Labib, kretyen yo te twouve yo, moun pa l yo twouve yo, li toujou aji nan fason pa l. Bondye, li gen yon bagay l ap fè pou peyi nou. Paske Bondye se Bondye ki konnen tout bagay. E se Bondye ki ka fè tout bagay. Bagay yo, yo pa ka rete konsa. Nou te wè ke, nou wè tou nan menm liv Danyèl la, yo rakonte nou listwa ta twa jèn Ebre yo, kote wa Nebikadneza, Bondye te ba li anpil glwa, li te ba li anpil pwisans, wayòm li an te gran. Men, se Bondye ki kapab monte moun, e pa bliye tou se Bondye ki kapab desann. Ebyen, li bon wi pou rete anba pou Bondye Ann pa fòse rete anlè san e pa Bondye k mete nou. E si Bondye fin mete w anlè, w ap fè awogans l ap l ap bese w. E lè Bondye bese yon moun, li bese w atè, ou p ap janm leve ankò. Ou p ap janm leve. Toutotan w pa pran konsyans, si w gentan pran, ou p ap leve. Nou te wè 3 jèn Ebre yo, yo te nan yon moman twoub. Men Bondye te vin delivre yo. Nou te wè ke yo menm yo te derefize, menm jan sèvant lan te sot chante talè a, yo te derefize obeyi avèk lwa sa a pou yo adore estati a, men yo te prefere sakrifye vi yo pou yo di nou ap fè Bondye konfyans, se Bondye n ap fè plezi. Amèn. Nou te wè ke Malgre tout sa yo fè, yo jwe tout kalite enstriman, men mesye yo rete dwat, yo pa koube. Ebyen, yo te pran mesye yo, yo mare yo e yo lage yo nan yon founèz adan. Ebyen, nan mitan founèz lan, ebyen, Bondye li te la.